mete kilòt anba chemiz li. I don't know why. Pa bliye abòne avèk chanèl lan pou ka notification gang pou pa janm rate lèm poste yon video. Enjoy, enjoy video epi like. Salut, this is Ainana. So, nan video sa, mwen vin esplike nou rès istwa, ok, de kijan mari m nan te kite avè m. E nan pati sa, mwen vin ba nou rès la. So, sa se part 2. So, 2016 antre. Lè sa, mwen toujou ap pale ansanm avèk foutbolè a. Epi mwen ap pale avèk mari m nan tou, men jis an zanmi n ap pale, hey, kijan lekòl lan ye? So, m te di nou, nan dènye videyo a, m te panse, you know, lekòl lan te vrèman difisil, m te panse kite lekòl lan, bla, bla, bla. But m pa t janm vrèman kite lekòl lan. M pa t janm vrèman kite lekòl lan. So, lè n t ap pale de kijan lekòl lan ye, m di l kijan lekòl lan ye, bla, bla, bla. So, yeah, lè sa, m sispèk li t ap bat pou l nan bon bò m, li t ap bat pou l zanmi m, pou nou retounen bon zanmi menm jan nou te ye lontan ankò. But m te toujou ap ba l dan di, like, nou pa t vrèman, vrèman bon, bon zanmi menm jan nou te ye a. Jan sa pral rive kote mwen menm avèk li menm nou retounen an, se mwen sonje an me, bon, fò m pa di an me, an avril 2016. An avril 2016, m sonje l te voye kado pou fèt mwen. Mwen sonje li ekri m yon lè, li di m, oh, you know, li planifye pou l ale Bahamas, èske m vle ale avè l, paske l gen 2 biyè, oswa l gen rezèvasyon pou 2 moun, li deja fè rezèvasyon, but li pa vle ale pou kont li. Pou li menm, sa se te dezyèm fwa l t ap retounen Bahamas, paske pou fèt li, ki te pase novanm 2015, li t ale Bahamas. So, an me ki t ap vini an, li te vle retounen Bahamas ankò, but li pa t vle al pou kont li, bla, bla, bla. So, sa se tout plan li planifye de kijan li pral mande m tounen. Sa se apre nou fin tounen, se lè sa m ap aprann de plan sa. Plan travay, gade kote nou ye jodi a, nou marye, m achte, bla, bla, bla. Anyways, sa se te yon vrèman bon plan. But menm jan m di nou an, a tout bagay sa yo ap pase, m te toujou ap pale avèk lòt moun nan. E pou m byen di nou, se pa t yon bagay serye l te ye avèk lòt moun nan. E pou m byen di nou, 2015 se te yon ane vrèman crazy pou mwen. M t ap pale avèk moun sa, epi m te gen plizyè lòt moun ki t ap pale avè m. Menm jan m te di nou an, m te yon ti jan toupatou. But tout moun sa yo m t ap pale avè yo an, yo te tout long distance. Kote mwen te andeyò nan fon Texas lan, pa gen Ayisyen. So, m t ap pale avèk plizyè moun, but foutbolè an, se te li menm ki te an priyorite pou moman an, ok? But, franchman, se pa anyen serye. Anyways. So, m sonje, lè mari m nan, antan nou planifye, ok, li mande m pou m al nan vakans la avè l, m di l m ap panse de sa. M pale sa avèk manman m, m pale sa a fanmi m. Tout moun di m non. Manman m di m pa ale, sè m nan, sof yon sèl moun, youn nan sè m yo ki di m, yeah, whatever, ale. M poko janm al Bahamas. M te bezwen konn al Bahamas. So, m di, yeah, whatever, m prale, but, you know, nou prale an zanmi, whatever, nou pral, you know, nan vakans lan. Cool. Diran tout moman sa yo, li te konnen ke m t ap pale avèk lòt moun sa yo, ok? Se pa t janm yon sekrè ke m t ap pale avèk lòt moun. But, m sonje, li te gen yon zanmi l, paske moun nan m te konn ap pale avè l lan, li te konn ap poste de seri de bagay sou paj Facebook li ki te fè moun konnen ke nou te nan yon bagay serye, but vrèman sa pa t janm serye. But li te gen yon zanmi l ki te rele l, li di, oh, w ap bat pou w retounen avèk Ditèna, yo, ou pa konnen Ditèna avèk entèl. Lè sa m di, well, m kontan ke zanmi w lan, you know, kyè pou ou, but Ditèna pa avèk okenn moun. Me an rive, jou vwayaj lan ap apwoche. Kalite vwayaj sa nou t ap fè an, se pa avyon nou t ap pran pou nou t ale Bahamas, se nan cruise nou t ale, ok? Kote w pran gwo, gwo, gwo bato ki konn antre Labadi Ayiti yo, se youn nan bato sa yo nou te pran. Nou t al pran Miami. So, avan nou t ale Bahamas lan, mwen te soti Texas, vini lakay misye Florida. Lè sa m te pase, m panse m pase 2 oswa 3 jou lakay li anvan nou te kondwi ale Miami pou nou t ale Bahamas lan. So, nan jou ke m fè lakay li an, m sonje premye jou mwen te vin lakay li an, 2016, me 2016, ok, sonje sa, me 2016, nou poko wè, nou gen 2 zan vrèman depi nou pa wè, m pa wè l depi me ankò, avril oswa me 2014, lè nou te fèk renmen, lè l te vin wè m Texas. Sa se te dènyè fwa m te wè l fas a fas. So 2 zan aprè, nou la, egzakteman 2 zan aprè, nou wè fas a fas ankò. Premye jou m sonje l vin pick up mwen nan ayewopò an. Lè sa, you know, n ap bat pou nou fè zanmitay lan mache. But, lanmou an toujou la, like, m santi, you know, m toujou damou l, li menm, li toujou damou. M sonje, premye nwit lan. Premye nwit lan, lè sa, lè m te soti Texas, oh, konpitè m nan pèdi chaj. Lè m soti Texas, m pran vòl soti Texas vini Orlando. Lè m rive Orlando, m te rive byen ta, m panse m te rive bò 11è, 10è oswa 11è. So, rive nou rive lakay lan, m se yon moun, you know, lè m ap vwayaje sitou, m toujou renmen mete ti makiyaj mwen, m toujou renmen makiye. But, you know, avan m al dòmi, mwen toujou, you know, retire makiyaj mwen, bla, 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 pou m al dòmi. Nan apatman mari m nan te rete an, se te yon sèl chanm li te genyen. So, yon sèl chanm, yon sèl kabann. Ok? So, yeah, m ap ba nou, m ap ba nou, m ap ba nou. So, rive m rive, se te lè pou m al dòmi. Mwen sonje, nou chita, m ap mete kèk ti videyo sou ekran pou nou, pou m ka montre nou kijan sa te ye. Nou konn apatman, se nan apatman sa ke m te vin abite. Nou ka wè, si nou konn gade ansyen vlog mwen yo, nou konnen apatman sa trè byen, ok? Nou konnen de chèz mwen genyen ki sou bar kizin nan. So, se la nou te chita, se la m te chita, m t ap retire makiyaj nan figi m. M te gen yon makeup wipe, you know, ti twal pou retire makeup yo. M te gen youn nan men m. M t ap retire makiyaj nan vizaj mwen. Kounya, li vin chita devan m nan lòt chèz la. Li di, ba l ede m. So, I was like, okay, whatever. So, m ba l makeup remover an. Li kòmanse ap siye figi m, siye figi m. Lè sa, m santi kòmsi m ap tranble. But, you know, m ap, you know, eseye pou m cool. Like, I'm cool, you know, m relax, okay? So, li siye vizaj mwen, li siye vizaj. E kòmsi gon leman, gon koneksyon nan mitan nou. But nou youn, nou pa vrèman, jiska prezan, nou pa gen pawòl de retounen ansanm ki pale. Jiska prezan, nou jis de zanmi ki rankontre, ki deside pral nan vwayaj ansanm. So, li retire makiyaj la nan figi m. Ok, ya, epi sa fini. Alright. Apre sa, nou chita, nou kontinye pale, nou kontinye pale, nou kontinye pale. Bon, lè sa yo, li vin minui, pral 1è di maten, m panse. Lè sa, m vrèman fatige, so apre makiyaj la fin soti nan vizaj mwen, mwen deside ale benyen. So, benyen m fin benyen, mwen mete nightgown sou mwen, mwen mete chemiz de nuit sou mwen. Pou m byen di nou, m pa menm yon moun ki dòmi a chemiz de nuit, like, jan m konn abitye dòmi, like, m ka mete yon mayo sou mwen, oswa whatever m ka jwenn m fouye sou mwen, but, you know, hey, m te vrèman, m te bezwen parèt, you know, chèlbè, bla, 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 so m t achte yon ti chemiz de nuit. Nou konn chemiz de nuit sa tou, paske si nou gade ansyen vlog mwen an, chemiz de nuit ble an. Ki gen ti wòb ou ka vlope, you know, saten li ye, so vrèman cute. So, m fin benyen, m mete chemiz de nuit sou mwen, but m pa t mete kilòt anba chemiz de nuit. I don't know why. Pa mande m pou ki rezon, m pa ka esplike. Jiska prezan, I'm like, why, like, why? Why? I don't know. M pa konn sa k t ap pase nan tèt mwen. But, ok, chemiz de nuit an sou mwen, but m pa mete kilòt. Disgusting. So, li deside pou l ban m chanm nan pou m dòmi pou kont mwen, li menm li ap dòmi nan yon ti chanm nou genyen ki, e pa nan salon an l te dòmi, but gen yon chanm ki anba machin, yon vye ti koulwa chanm ki genyen. Li deside dòmi la. Li ouvè, you know, kèk lenn, li kouche dòmi la. So apre m fin benyen, non, avan m al benyen an, nou di good night. Nou di bòn nwi e n ap wè demen maten. Avan mwen al benyen an. Fini m fini benyen, m benyen, m mete ti pafim sou mwen, m santi bon, bla bla bla, chemiz de nuit sou mwen, no underwear, like, bruh, san kilòt. What? So, m deside, why? Why? Oh my God! M deside, lè m fin benyen an, m deside ale nan ti koulwa kote l kouche an, m ale, m al di l bòn nwi, m pa konn poukisa m al di l bòn nwi ankò, dèske nou te deja di bòn nwi. Sanble m t ap chache yon bagay, I don't know what I was looking, m pa konn sa m te pèdi m t ap chache, but mwen ouvè, m frape pòt koulwa a, m di, m jis vin di w bòn nwi, lè sa, you know, m all fresh, m santi bon, m klere klere, m vin di w bòn nwi. Kounye a l di, oh, antre non. Premye mistake, non, sa se pa premye mistake. Premye mistake lan se te pa mete kilòt lan. Dezyèm mistake lan se te ale di l bòn nwi, dèske nou te deja di bòn nwi. What? So, twazyèm mistake lan se akoz, like, m al di l bòn nwi an epi li di m antre, epi m antre vre. Bye! Ok, so, antre m antre nan ti koulwa, alright, ki te vrèman yon espas kwense, ki ka sèlman pran yon sèl moun, but nou menm nou konsa. Alright, se lè sa, ok, nou kòmanse, you know, epi sa ale nan chanm, epi rès lan se history, nou deja konnen kisa k te pase. So, yeah, sa se sa k te pase. But, nan demen maten, nou pa vrèman like, oh my gosh, sa k te pase. Nou pa pale de sa. Nou pa pale de sa k te pase a, ok? M konprann, m konnen nou ka konprann, fè tèt nou travay, kisa k te pase, ok? M p ap antre nan sitiyasyon, like, m p ap antre ba nou detay nan tout sa. But anyways, nan demen maten, nou pa pale de, oh my gosh, you know what happened last night? No. Nan demen maten, nou jis pase yon jounen nòmal. Nou pa kòmsi aji tankou moun ki ansanm, nou toujou tankou de zanmi. Alright, so, m panse nan lòt jou apre an, se te jou pou n al nan vakans lan. So, ale nou ale nan vakans lan, oh my gosh, everything was so amazing. Tout bagay te vrèman, vrèman nice. So, premyèman, lè nou rive nan cruise lan, nan gwo gwo bato an, li pran yon bèl chanm, ke li pran yon chanm ki gen yon balcony, like, ki gen yon galeri, kote ou ka soti, ou gade lanmè an, ou gade toupatou, ok? E sa se te rèv mwen, like, lè nou te renmen avan, m te konn ap esplike l, you know, lè m ta renmen ta, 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 m ta renmen fè tèl eksperyans, tèl eksperyans. So, tout fantasy, like, tout sa m te konn esplike l nan tèt mwen ke m ta renmen, li fè tout. Like, pou vwayaj sa, li te depanse pou mwen menm avè l, prèske 5000 dola pou 7 jou vwayaj nou te fè nan Bahamas. So, pou m di nou te vrèman nice. Epi chanm nan li te lwe an, lè m antre, you know, te gen chokola kouvri avèk, non, se pa chokola, strawberries. M pa konn kijan yo di strawberry an kreyòl, kouvri a chokola, epi yo fè sèvyèt, yo fè de ti bèt ki a bo. So, se tankou moun ki nan honeymoon nou ye. Se konsa chanm nan ye. Epi tou lè n antre, jiska prezan l poko mande m tounen. But m ka wè tout sa l ap fè yo, se pou kòmsi rale m vini. Yo like, m di ok, m wè l ap fè gwo gwo efò, l depanse anpil kòb pou l retounen ansanm avèk mwen. So, alright, premye jou an, you know, jiska prezan, you know, nou cool, nou tankou de zanmi. Epi nan aswè ankò, boom! Love, love, love and love, love. So nan demen si Dye ve, you know, nou kòmanse pale, l kòmanse ap di m bla bla bla, l ta renmen tounen, li pa kyè si m pa al lekòl, m mèt kite lekòl lan, li menm li planifye pou l devni, you know, yon gran òm ki gen yon pakèt lajan, l ap pran swen m, m pa bezwen fè anyen, m mèt ret lakay, m mèt ta ta ta. Se jis mwen menm li bezwen, li bezwen m retounen nan lavi l, ta ta ta. So, li di yon pakèt pawòl, so, lè sa m di l, m ap panse de sa. M di l, yeah, m ap panse de sa. Tout moman nou pase nan cruise lan, telefòn mwen gen 6%, se sa fè m ap plede tcheke l. So, tout moman nou pase nan cruise lan, you know, n al nan restoran, l fè rezèvasyon nan yon bèl restoran italyen pou mwen menm avè l, kote yo vin, li te planifye tout bagay. Yo vin chante pou nou, pote gato. Se tankou nan honeymoon. Moun yo te panse nou te fèk marye. Li te vrèman, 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 vrèman bèl. Lè tout bagay fini, nou retounen lakay. Se jiskaske se lè m retounen Texas, se lè sa, you know, m rele l nan telefòn, m di l, ok, lè sa m fin pale a manman m, m di manman m, hey, men kisa k ap pase, you know, Steven vle retounen ansanm avè m. So manman m di, hey, you know, li pa t renmen jès li te fè an, pa t bon menm, dèske, you know, li te kite m jan l te kite m nan, you know, manman m te pa t twò apresye sa. E m te fè l pale avèk manman m, li te pale a manman m, li te di li pa t konn ki stipidite ki te moute sou li ki te fè l te kite m premye fwa, but li ta renmen retounen avè m, bladadadada. So, se lè sa, so, se kèlke semèn apre m te vin dakò, ok, nou ansanm, so, se depi lè sa, nou te retounen ansanm. So, se konsa nou te rekonsilye. So, yeah, apre sa, yeah, so, fen 2016, se lè sa nou vin rantre nan kay ansanm. Epi tou, fevriye, se lè sa nou vin engage, se lè sa nou vin fiyanse. This is for you, baby. Je suis Alain Fleury les musiques. Oh, kanpe nan fenèt mwen, mwen wè w ka pase. Wi, m anvi pale avè w, bibe, pou yon ti moman. Lang mwen te lou, pa t menm te ka pale, te gade w nan je. Lè nou pase fiyanse, se lè sa m te ansent premye fwa. Nou pase fiyanse kòmansman fevriye, apre sa m vin konnen m ansent le 15 fevriye, apre sa m te vin pèdi, nou konnen m te fè movèz kouch, m te pèdi bebe sa. Epi an me, 2 me egzakteman, m vin konnen m ansent ansanm ak Vashti. So, nou te pase fiyansaj avan, apre sa m te vin ansent ansanm ak Vashti. Pandan mwen ansent ansanm ak Vashti an, se lè sa nou te vin marye. Alright, nou marye nan kot, nou poko fè gran seremoni, gran maryaj. Nou marye le 6 jiyè, so nou gentan gen 1 an maryaj. Yes, so se konsa nou te rekonsilye, ok? So, si nou te renmen ti istwa sa, si nou te ri, like videyo an, kite yon kòmantè pou mwen, di m kisa w panse. Epi, pa bliye, pa bliye abòne, abòne avèk chanèl la, pataje videyo avèk tout zanmi fanmi. N ap rewè ankò nan yon lòt videyo..